tonbe, ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Keep it hard, don't go daddy. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Don't go daddy. Lè nyaj gri, lè tan maske. Wi! Se lanati k pral dekraye. Lè lapli, lè lapli, lè lapli pral tonbe. Menm parapli pa ka anpeche w mouye. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Keep it hard, don't go daddy. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Jodi a m ap pran le tan pou m eksplike nou 2 mizik avan m ale. M ap pran mizik sa paske mizik sa ban m yon ti feeling. Pou m eksplike nou mizik sa avèk tranbleman de kè la. Ok. Premyeman, m fin moutre nou beat la kòman l fèt. Aprè beat la, se te Bedjine ki te gen, ki te fè melodi mizik li a avan. Mizik sa rele Keep It Hard, se kenbe l dur. Se kòmsi lè w di l keep it hard vle di kenbe l dur, kòmsi yon bagay kenbe l dur. Men kenbe l dur, nou tout pa konprann kisa Bedjine ap di kenbe l dur la. M pral eksplike nou lè m te fè tèks la. Avan m te fè tèks la, men kisa k te vini nan tèt mwen avan ki fè m te vin pran direksyon sa avèk mizik sa. Non, tout mizik nou mande live yo e tout mizik nou mande live yo se prepare y ap prepare. Okontrè, gen sipriz k ap vini, nou gen pou n kanmenm pa fini wè Bedjine nan konsè. Bedjine gen konsè, yon pakèt bagay k ap prepare. M pa bezwen di nou twòp twòp detay, gen de bagay k ap prepare, gen de mizik menm si w wè yo poko jwe, y ap jwe trè pwochènman. So, men pou le moman, ban m fini pa eksplike nou kijan sa te fèt. M te gen enstrimantal la, ki se sa, sa n ap gade a. Sa n ap tande a, se sa. Men enstrimantal la, A, E, A, like, se enstrimantal, nou te vle kenbe enstrimantal la tankou, like, yon vibe kòmsi ki amerikanize, tankou se yon vibe ameriken, tankou jan enstrimantal la ap jwe a, nou te vle kenbe l konsa. Konsa. Ale. Enstrimantal sa, moun ki fè l la, l rele Don God Beat. So, m ap gentan eksplike nou fanm trentèn nan, men jodi a se, m ap fè l pou Keep It Hard and then avèk Tremblement de Cœur. Se 2 mizik sa yo, jodi a m ap eksplike nou tèks yo ke nou gen dwa petèt tande nou pa konprann. M pral dekòtike yo mo pa mo. Ok. Twofe m nan tou, m ap vini pou tout mizik yo, men jodi a m ap fè l pou sa. Kèt apa limyè m poko vle limen la pou m parèt pi bèl toujou la. Jan bèl bèl. M ap rete lèd la. Men kanmenm e. Ok. Ann ale. Ok. Mizik sa son mizik mwen lè Bedjine gen melodi a. Melodi a tèlman sansyèl, lè Bedjine ban m tande melodi a, epi m gen pou m ekri tèks la, m di waw. Mizik sa son mizik nou pral fè l a double sans. Double sans, paske nou menm nou son djaz ke timoun konsome anpil, se rezon ki fè lè n ap ekri yon mizik nou pa ka mete nenpòt mo ladan l paske gen anpil timoun e ki fanatik nou e mizik nou toujou ap woule nan televizyon kay granmoun yo, timoun yo rale remote kontwòl yo, yo lage mizik Bedjine Kadilak, sa k ap danse tankou Bedjine, sa k ap kòmsi nou se modèl yo. Se rezon ki fè lè m ap ekri yon tèks m oblije pran le swen. Menm si mizik la ta gen yon ti detay ladan l, prefere se granmoun yo k konprann men timoun yo ap just chante l, yo gen dwa pa konprann sa k ap di a. Se rezon sa ki fè menm ke m anvi gaye nan yon tèks, m oblije ranje pye m byen rapid paske m konnen gen anpil timoun ki pral tande l. Pou nou kòmanse, m pral jwe akapela mizik la, non m ap jwe l sou beat, à vrai dire, epi m ap fè n tande akapela, apre sa m ap eksplike nou mo a mo. Ann ale. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Ok. Bedjine la, Bedjine di la, m ekri la. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Ou mèt kite l tonbe. Ok. Keep it hard, baby, ou mèt kite l tonbe. Se tankou, Mwen, lè m ap ekri tèks la, lè m di keep it hard, nou mèt kite l tonbe, se tankou kenbe l di, ou mèt kite l tonbe. M poko ka eksplike nou men m pral di nou pi devan kisa m ap fè Bedjine chante, kisa, à vrai dire, kisa k pral tonbe a, pou nou konprann. Ok. Keep it hard, baby. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Keep Ok. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Ann avanse. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Keep it hard, don't go daddy. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Don't go daddy. Ok. Ok, se konsa m te vle, se konsa lè m t ap ekri mizik la m te vle amne sijè a. M te vle amne sijè a tankou on moun ka kòmanse tande mizik la, men ou pa konprann kisa Bedjine ap chante a. Se tankou w ap tande mo yo di, bon sa l vle di pa la, keep it hard baby, ou mèt kite l tonbe, kite m ba w yon gwo lapli, don't go daddy, just keep it hard. Se konsa m te vle kenbe l pou moun pa konprann. Men lè m pral kòm sa, se konsa m amne sijè a. Lè m pral rantre, m pral kòmanse devlope sijè a, se pral nan pati sa. Nou pral yon ti kras konprann de kisa m vle pale, nan sans kòde. Paske lè Bedjine ap di w Bedjine ap di w mèt kite l tonbe, keep it hard, don't go daddy, bagay sa yo. Men sa k ap tonbe konsa. Kite m ba w yon gwo lapli. Ka konprann se lapli k ap sot tonbe nan syèl la la, k ap tonbe, k ap mouye w la. Petèt ou ka panse se de lapli sa n ap pale, men w ap wè l pi devan. Ok? Lè tan. Nou pral tonbe nan devlopman sijè a la. Lè nyaj gri, lè tan maske, se lanati k pral dekwaye. Tande sa wi. Lè nyaj gri, lè tan maske. Don't go daddy. Lè nyaj gri, lè tan maske, se lanati k pral dekwaye. Ok. Lè nyaj gri, lè tan maske, se lanati k pral deraye. Lè nyaj gri, lè tan maske, se lanati k pral deraye. M ap fè n tande mo yo, men aprè m ap pran san m pou m eksplike nou. Lè nyaj gri, lè tan maske, se lanati k pral deraye. Lè lapli, lè lapli, lè lapli pral tonbe. Lè lapli pral tonbe. Menm parapli pa ka anpeche w mouye. Ok. Yo, tèks sa bon, man. Kòmsi lè lapli pral tonbe, menm parapli pa ka anpeche w mouye. Ok. Ann avanse. Menm parapli pa ka anpeche w mouye. Keep it hard, baby. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Kite m ba w yon gwo lapli. Keep it hard, don't go daddy. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Don't go daddy. Lè w wè espas la inonde. Lè espas la inonde. Si w pa konnen jan pou naje w ka neye. Si w pa konn jan pou naje w ka neye. Ka neye. Pa gen anyen ka kanpe loraj sa lè l ap Pa gen anyen ka kanpe loraj sa lè l ap gwonde. Katye ap tande. Katye ap tande. Lapli tonbe, sezon. Lapli tonbe menm sezon dete. Ok. Lè m t ap pale nou on tèks a double sans, si yon moun ap tande mizik sa, ou gen dwa panse Bedjine se on, kòmsi se kòmsi l ap bay moun kouraj, l ap bay moun fòs, lè lapli, lè nyaj gri, lè tan maske, se lapli k pral, kòmsi ki pral, se tan k pral deraye, se swa se lapli k pral tonbe. Ou ka santi se on mizik kòmsi Bedjine ap bay moun kouraj ladan l. Non, m te fè tèks la double sans. Si yon timoun ap tande l oubyen yon moun ki pa gen konprann, ka panse mizik la se kon, se sa, se de sa l ap pale. Men non, se pa sa. Sa ki enpòtan nan tèks la, m panse, se sans mwen ba li a pou lè yon timoun ap tande, pou l pa gen anyen ki parèt betiz ladan l. Men tèks la e pa yon tèks ki twò kòmsi dezòd non. Men se yon tèks bon sans li. Èske m ka pale sa la nan live la jodi a? Gade limyè m pa vle limen mesye. Menm a 2 ba la, m pa, ay sa p ap di je bèl bèl. Ay! Gen moun ki di Kadi janti, men se yon vagabon sal li ye. Mesye wo! Gade mesye, moun ap fè m pase yon tray mesye nan lavi m. Vagabon, se bon jan bon timoun mesye, bon timoun mwen ye mesye, moun ap trete m de vagabon mesye, yon père de famille. Antouka, pa gen nou youn la k kenbe m nan vagabon deja. Wi. Tèks la, m poko konnen aktyèlman si m ap ka eksplike l nan. Pataje live la, pataje live la. Ok, dakò. Pataje live la, ok. Sa m te vle di, sa m te vle di nan tèks la, lè m ta pral ekri, lè m t ap ekri tèks la pou Bedjine, Bedjine te di m, yo, m te ekri yon premye kèk pati nan mizik la deja, Bedjine te di m m twouve l twò detay, ann swanye l plis, paske gen timoun ki pral tande l. Kounye a m vin fè tèks la nan langaj kòde. Ok, e tankou, nan langaj kòde a, lè Bedjine di keep it hard, ou mèt kite l tonbe. Se tankou, se tankou on nèg ki gen yon mennaj, se tankou on nèg ki gen yon mennaj epi li sou kabann avèk mennaj li epi, kèt, m se yon moun ki tèlman respekte moun, gen de mo ki lou nan bouch mwen. Men kòman yon moun fè, kòman yon moun kòmsi fè alèz, kòmsi pou l ap di de seri de mo sou entènèt. Kòmsi menm si yon ti mizik m ap eksplike la, m ta sipoze vin ap, m konn vrè ekspresyon, m konn ki mo pou m itilize, kòmsi m santi m jennen wi pou m vin pale a fanatik mwen yo nenpòt kijan pou m use de mo kòmsi m santi ki ka deranje de moun. Bon, kòman yon moun fè alèz pou l ap detripe yon moun sou entènèt? Bon, chak moun se yon moun. Anyways. E tankou yon nèg ou gen mennaj ou la, epi mennaj ou ap fè sèks avè w, epi pandan mennaj ou ap fè sèks avè w, epi fanm nan ap di w mèt kite l tonbe. Kite l tonbe, ki mèt kite lapli a tonbe. Bon, nou ka wè kote m ye, m pa bezwen al pi dirèk. Mèt kite lapli a tonbe. M pa bezwen konn ki lapli, m pa bezwen konn, nou pa bezwen, m pa bezwen de di nou ki lapli, nou gentan wè de ki lapli m ap pale. Keep it hard, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo lapli. Keep it hard, don't go. Kite m ba w yon gwo lapli. Keep it hard, ki vle di kenbe l di. Don't go daddy. Sa vle di pa ale cheri, pa ale papi. Se sa mo a di la, pa ale. Don't go daddy. Sa vle di rete la. On gwo lapli. Keep it hard, don't go daddy. Keep it hard, Keep it hard. Baby. Ou mèt kite Ou mèt kite l tonbe, kite afè l tonbe. Kite m ba w yon gwo Kite m ba w yon gwo lapli. Don't go daddy. Lè nyaj gri, lè tan maske. Ok. Lè nyaj gri, lè tan maske. Men mo a. Don't go daddy. Lè nyaj gri, lè tan maske. Se lanati k pral dekraye. Ok. Se tankou sa m te vle di la, lè nyaj gri, lè tan maske, se lanati k pral deraye. Se tankou yon fi kòmsi ki nan peryòd li, ki gen règ li. Se kòmsi lapli ap, kòmsi tan maske, li deraye, like this, like that. Men, souvan fwa, lè fanm gen règ yo, yo konn akaryat, yo fache pou nenpòt ti bagay, sesi, sela, bon, men pa okipe w. Kou sa fini, ou mèt fè m konfyans, kou peryòd la fini, lanati pral deraye. Gade, menm kou wè tan maske, tèl bagay, tèl bagay, men kou peryòd sa pase, ou mèt fè m konfyans. Si fanm sa gon mennaj, li mèt ranje kò l, paske fanm nan ap manje l, l ap dechire l, l ap kole dan sou li. Men se l ap kole dan, m ap eksplike mizik la, men m pa vle al twò detay, twò dezòd. M pa vle, m ap eksplike l nan sans kòde, e n a degaje n. Si ou se yon gason k anba live la, ou mawozo, ou p ap konprann sa k ap di, ou p ap konprann sa k ap di a la. Si w se yon mawozo, ou p ap konprann sa k ap di a la, paske m ap eksplike mizik la nan sans kòmsi e pou moun ki, bon, antouka, m pa ka pale mawozo men. M lese yo la. Jan Bèl Bèl! Yo, ban m di nou. On go daddy. Lè nuaj gri, lè tan maske. Lè nuaj gri, lè tan maske. Se lanati k pral deraye. Lè nuaj gri, lè tan maske, se lanati k pral deraye. Menm lè moun nan nan peryòd li pokipe w, menm lè wè move moman pokipe w. Sa vle di se lanati a k pral deraye. 3 jou aprè, 4 jou aprè, zen pral pete. Se sa l vle di. Se sa m vle di. Pral deraye. N ap kontinye. Lè lapli, lè lapli, lè lapli pral tonbe. Menm parapli pa ka anpeche w mouye. Sa se yon ekspresyon, and sa se yon metafò. Sa se yon tèm metaforik. Poukisa m di se yon tèm metaforik? Se tankou n ap itilize de bagay, de bagay ki trè kòde anndan tèks la, men m pral fini pa eksplike w. Pral deraye. Se konsa. Lè lapli. Se tankou l ap di, lè lapli pral tonbe, menm parapli pa ka, p ap ka anpeche w mouye. Se kòm si yon nèg ki gen mennaj li epi li gen yon bon chanm la epi fi a pral vini nan moman l dwe vini an. Lè m di vini an, m pa vin mete m nan zen non. Pral vini nan moman l dwe vini an epi ou pa ka anpeche sa, w ap mouye kanmenm. W ap mouye, lapli ap tonbe sou ou kanmenm patizan. Si w se yon mawozo, w p ap konprann. Ann avanse. M pa bezwen bay plis detay. M te ka eksplike nou l pi kri, men pou respè m gen pou nou, m oblije swanye langaj la. Ok? Anpeche w mouye. Mwen di, depi moman sa pral rive, depi w wè lapli pral tonbe, ranje kò tonton. Ou pa ka, menm si w met parapli sou tèt ou, w ap mouye. Ann avanse. Anpeche w mouye. Keep it hot, baby. Ou mèt kite l tonbe. Kite m ba w yon gwo. Ok, sa se menm refren ki te devan k tounen la ankò. Sa se menm refren ki te devan k tounen la ankò. Pa gen anyen k ka kanpe loraj sa la lakou. Ok. La, pa gen anyen ki ka kanpe loraj sa. Pataje, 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 pataje. Pataje. Ann pataje live la. O, gon moun ki di konsa, yon album 16 foto. Bon, gade, poukisa ou santi kè w pike w lè w gade konsekans? Ou santi kè w pike w lè w ap tande m ap ret atè. Sa vle di ou santi kòmsi konsyans ou manje w, e pa fòt ou non. Ou santi ko. Pataje live la, pataje live la timoun. Nou p ap kite l desann. Moun sa santi kè l pike l anpil lè l ap tande konsekans. Paske pa manti vre non, m p ap ba w manti. Si m ta yon moun ki pa ta renmen Bedjine Kadilak epi yo fè yon album epi konsekans ap jwe, m ap ret atè m ap jwe kòmando prefere m p ap alèz. Kòman m pral fè alèz? Di se de volim mizik konsa k ap jwe m pa ka alèz. Pataje live la timoun. Jan bèl bèl. Gon moun ki di m poko konprann anyen nan sa w di a, w ap pouse m devan. Ou konprann byen pwòp, w ap pouse m devan pou jwenn mwen lage l kri ba ou, ou p ap jwenn mwen. Pataje live la, fè m tounen yon ka ankò. Moun sa di konsa. Moun sa di konsa. M pa konprann anyen nan sa w ap di a. Ou konprann wi, m p ap kite w trennen m kote. M p ap kite w trennen m kote w vle a. Mèsi bokou, m pi fò pase w. Ou bezwen vin pale de, vin fè m pale de ti chouchoun la, ti koulout, m p ap pale la menm nan live la. Non, non, m pa moun sa. Oh, vin fè m pale de ti chouchoun a ti koulout nan live mwen la. Non, non, m pa gen pou pran l konsa, m pa konprann. Sa k pou konprann a konprann. Ann ale. Pataje timoun! Pa gen anyen k ka kanpe loraj sa la l ap gwonde. Tout katye ap tande. Lapli tonbe, sezon dete. Kite m ba w, kite m ba w, kite m ba w, kite. Bon, pati sa mwen m ap kite nou. M ap kite nou avèk li, m p ap menm eksplike nou si n vle n al kase tèt nou. N al kase tèt nou pou kont nou pou n konprann li. Paske si m ban n tout poul sa nan tèks, fòk nou ka al retande mizik la lè n rive nan pati sa pou n di ok, si Kadilak, si Kadi t ap pale konsa nan kòmansman l t ap eseye dekòtike kèk bagay pou mwen. Men ban m al tande pati sa pou m dekòtike l pou tèt pa m, ann tande pati sa li menm. Pa gen anyen k ka kanpe loraj sa la l ap gwonde. Tout katye ap tande. Lapli tonbe, sezon dete. Kite m ba w, kite m ba w, kite m ba w, kite m ba w la. Bon, la nou ka al dekòtike pa, e pa menm mizik sa m te vin dekòtike jodi a non, se te.